veye men. Ti frè k ap jere. Men, pase kaka sou mwen non. Zanmi. Ou toujou fre ou menm. Ah, ou konnen monchè, n ap fè ti efò baz. Ah, konnen frè. M pa wè piti a non baz non. Plòg mwen wè. An plòg, m pa gen kontwòl misye non. Ah, piti sa genlè ap byen pase paske manman l te vini avan l ap byen pase. An, misye antre? Oh wi men. Tèt chaje. E li k ap byen mennen. Ah, men papa m te antre tou, pè, li jere yon ti koma. Wè men, ti chemen k ap jere ti chèn baz. E mwen k an chankan nèt la. Wi bon frè, bon jan frè la men. Ah, monchè, te twòp trip sou mwen. An pasan men, kot telefòn ou pa gen telefòn si w pa rele plòg la men. Si m te gen telefòn, m t ap rele l deja mwen. Fò misye ta ba nou baz kanmenm. Fè kont wi. E pa vre mwen, m kase la. Ou genlè nan spò a tou. Ta sanble, oh, li pa gwo la menm non. Mesye, sa k gen la? Ye, ye, ye! Gran DG l. Mesye, oh, wè. Swag. Retro, retro, ret nan pye l la. Talè, gon bagay m ap imajine la. Wa nou ta chemiz. Yo, an gran bwès men la. A m tande manman w antre men. Tèt chaje. Mwen sa fè m ap chache nou tou wi. Bon m di nou non, e nou te bezwen la. Yo, konsa grenn lapli te gou. Oh, lè lapli ap tonbe frè bagay frèt li gou men pa fè bagay sa man. Ah wè sou konpa ou wè moun nan frèt. Papa, sa misye ap di la. Grenn lapli gou anpil wi men. Aprè m al wè granpapa m konnen m pa ret kay lakay li ankò tèlman l fè bagay dwòl. Lè m rive M wè yon pye lapli. M moute sou pye lapli a, m kòmanse keyi grenn lapli m ap souse. Tèlman bagay sa dous. Grenn lapli? Wi. Gon kote gon branch nan pye lapli a ki kase avè m tonbe anba. Leve m leve m te gon manchèt. M tonbe bay pye lapli a kout manchèt. Kwè lapli a kontinye ap tonbe pi rèd. Nan zòn andeyò yo te Se vre, nan zòn Matisan. Wi men, lapli a kontinye tonbe. Non lapli a tonbe. Wi. Eben mesye, ann kite priyè, ann pran kantik. Ann konnen k pase m la mesye. Nou konnen matant mwen, lè l ap fè manje, mwen k toujou ede l fè manje. Ou konn sa? Mwen k pile epis pou li, limen dife bagay sa yo. Bon lè m fin pile epis pou matant mwen, li voye m al lave pilon epis la frè. Yo, m lave pilon epis la, te gen yon ti kivèt pa dèyè bò twalèt la, m vide dlo epis la ladan l frè. Yo, m fin gen yon ide LP nan tèt mwen frè. Tèlman bat LP, m bat LP, m bat LP frè. Yo. Sa k rele LP a? Laponyèt menm. Laponyèt. Lè m pral vini frè, m voye nan ti kivèt la frè. Ou konnen m fè 3 ti pye bwa yo 2 tèt laj frè. Yo sanble avè m wi frè. Yo m sezi m fè 2 pye bwa yo frè on tèt laj. Yo sanble avè m frè. Ou pa pran yon pile epis avè yo? Ah, mwen pa betiz wap pase m. Menm manje ou pa fè avè yo? Non men. Sezi frè. Sa k di a ou konn wè non isi. Yo baz, bò lakay la ou konnen yo toujou fè yo toujou fè endikape yo distrè yo. Tankou jwe ti foutbòl. Ah wi, m toujou wè endikape yo ap jwe foutbòl vrèman. Yeah. Gen youn, ou konn moun ki endikape, gen endikape ki pa gen tèt, gen ki pa gen pye. Ou konprann non? Baz, nèg yo ap jwe foutbòl la bay, ou konn sa k pa gen tèt la frè. Pandan sa k pa gen de pye a, pandan l rive devan kan l pral fè gòl la frè. M konn misye, m konn sa k pa gen tèt la nik pase. Lè li pran pye misye frè. Abit la bay penal. Sa k pi mal la frè, abit la fin bay penal la, misye choute penal la, misye rate penal la. Li boule. E pa pòt ou bay, ou kwè? Misye rate penal la wi mesye.